Se pa chans. Yo, YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, m pote yon lòt videyo pou nou. Jodi an, nou pral pale de Gazzman. Nou wè m fè tout semèn nan, m ap ba nou Disip, m ap ba nou pakèt bal Disip. M konnen nou renmen sa paske nou montre sa nan videyo yo, m wè anpil kòmantè, m wè anpil views. So, I know you guys love that. Ok, tande. Youn nan bagay m pral fè la, ok, youn nan bagay nou pral fè guys, cause fò m set up pou nou pou m ka voye imaj la monte. Ok, youn nan bagay nou pral fè, mwen pral ba nou on Disip. E m pa pral jwe tout mizik lan non, paske nou konnen m te lage on bal konsa pou nou ki te Sòm 150 lan Disip te jwe live. Men sa m pral fè aswè a, nan Sòm 150 lan kote Gazzman t ap jwe nan lakou Boston, li te fè yon omaj avèk Gracia Delva. Nou konnen kòman bif sa te ye lontan, epòk Gracia, Gazzman, Koulè, Gracia t ap mete ti pantalon sere, ti shoes, ti soulye, tèt anlè, bagay sa yo. E menm mwen, m te ladan yo tou, paske m t ap viv Ayiti, pa vre? So, ban m di nou yon bagay. So, sa m pral fè, e m renmen lè nèg yo fonksyone konsa, m renmen lè yo fè l mache konsa, kòmsi, like, yo bay respè kote respè a merite. Ou konprann? Yo bay respè kote respè a merite. Kòmsi ou ka wè, e Gracia fè l tou, kote Gracia ap pale de Gazzman, and Gazzman kounye a ap pale de Gracia. But nou konnen anvan m antre dwat nan sa k te di yo, kote Gazzman t ap pale a, n ap fè yon ti vibe anvan, sa w panse? N ap fè yon ti kite l mache anvan, epi then nou pral tande sa Gazzman t ap di de Gracia. Ok? So, ann avanse, m p ap gaspiye tan. E nou konnen, depi gen live k ap mache, nou pa ka pa bwè. Aswè a l pa gwo kleren, nou p ap fimen, men n ap bwè ti diven. Ann kite l mache. Denis François, respè tout tan. Universal. Malè, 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 malè. Pasyan Zefò, konpa. On y va. 1, 2, 3, Disip, 4, 5, 6, 7, 3, 77, 3. Kisa l va ye? Konpa. Ey. Tchétché. Ti Joël, Tchétché. Ah, 1, 2, 3, Disip, 4, 5, 6, 7, 3, 77, 3. Kisa l bay? Konpa. Kika. Nou pral pran l. Mizik sa li pou lesyèl, li pou lespas, li pou latè. Mizik sa li pou lezanj, li pou lèspri, li pou giden yo. Mizik sa pou tout metrès, li pou tout rèn an jeneral yo. Mizik sa pou tout lakou, kafou, tout nan nanm nou. Ti bravo, ti bravo, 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 bravo. On ti bravo, ti bravo, ti bravo, pla, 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 pla. Mizik sa se nou menm, Sòm 150, Louis Segond, vèsè 6. Fò konn Bib ou byen, wi. Alò, pa sèlman konn Bib byen, fò al lekòl bonè. Konprann? Trè jèn aj. E pou konprann sa, paske plis de 3 dekad andeyò d Ayiti, e Gazzman pa janm bliye e jeyografi a, nou pa janm bliye istwa la. Alò, e li te enpòtan paske Sòm 150, e mizik sa rele Sòm 150, Louis Segond, vèsè 6, tout ce qui respire loue, tout ce qui respire loue. Ebyen, ok, se Sòm 150. Bat yon gwo bravo pou tèt nou, mèsi byen. Yeah, m ka wè sa, pifò moun Boston, tout moun Boston nèt al lekòl, daprè jan m wè l la la. Tout ce qui respire loue. Yeah, Gracia pa t ap ka di bagay sa, non. Gracia se yon bèbè, wi, se sa l t ap di. Gracia pa inyore se yonn nan pi gwo sipèsta ke Ayiti janm bay. Alò, pa antre nan zafè mwen menm ak Gracia. Se yonn nan pi gwo sipèsta ke Ayiti janm bay e mwen menm m se yon fanatik Gracia Delva. Alò, an siy d'apresyasyon, bat yon gwo bravo pou Gracia Delva. E nou pa ka tann pou Gracia Delva retounen Ozetazini. Alò, leve de men anlè e bat yon gwo bravo pou Gracia Delva. Gracia Delva. Yes. Ok, so, sa m te vle di pa la, ok, nou konnen kijan beef sa te ye lontan, and ou ka wè Gazzman, anvan l di yon ti bagay de Gracia, li fè yon ti chout kanmenm, li di, ah, Gracia pa t ap ka di bagay sa non, ou konprann? So, jis pou montre w, beef la oparavan, tankou lè nèg yo te pi jèn, li te plis serye. But kounya la, nèg yo antre nan laj, nèg yo ap granmoun, e Gazzman pa li gen 70 an kounya. E Gracia li menm nan 60 kounya la, 50 ou 60, I don't know, youn ladan yo, nèg yo chaje laj, m pa panse sa se lè pou y ap fè kòmsi gran beef antre yo, yo plis, e sa nèg yo plis fè kòmsi ou kapab wè, se kòmsi yo fè yon ti pwent sou lòt epi yo tounen montre w ke gen lanmou lakay yo, yo renmen youn lòt, se pa yon bagay kòmsi ki anraje, ou konprann sa m kapab di nou, bon, men konnen Gracia avèk Gazzman, depi nèg sa yo kwaze, m ap pale, m p ap pale kòmsi kwaze nan lari, e moun bagay non, m ap pale kòmsi, men se de djaz sa yo yo ta fè yon afich. Mwen, m p ap ba nou manti, Gracia vin Miami, premye bal Gracia fè Miami, m se youn nan moun k ap achte tikè anvan. E m di nou sa depi lontan, depi lontan, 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 m se yon fanatik Gracia. E tout moun konnen, tout moun ki konnen m, toujou wè m ap jwe e Gracia ansyen yo, toujou wè m ap woule bal yo. E pandansetan m ap di nou sa, fò m fè de bal Gracia. M fè Gracia toutan, m ap pale Gracia Zenglen. Ou konprann sa m di nou an? Fò m kapab ba nou de bal Zenglen. And si nou di m, nou ka chwazi bal nou vle a. Jis di m ki bal nou vle m fè reyaksyon sou li, ki bal nou vle m vibe avè nou. E bal Gracia yo, fòk nou gen fimen, fòk nou gen kleren. Ou konprann? So, ban m di w yon bagay. Si w renmen videyo sa w sot gade a, and si w sipòte chanèl la, like, pataje, and pa bliye abòne avèk chanèl la, koz se konsa nou kapab pataje. Remember, m di nou deja, se pa mwen k ap fè l, se nou k ap fè l. Ok? So, m ap wè nou nan yon lòt videyo. Klik! Danje pou Espay, bit bri bri, bit bri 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 bri. Danje pou Espay, bit bri bri, bit bri bri. Nou va rete nan Espay avèk majò sou kou, se fwa si n pa kache nou ka kache.